Bonswa entènèt, bonswa tout moun mon bopè. Kòman nou ye? Jis avan nou antre nan manman koze a guys, map envitew pase abòne avèk chèn Fabienne Saint Amour an pou pa rate trè bèl final sa nan feyton Mon beau père lan guys. Bay avi paw, pa bliye di sa w anvi konnen plis nan epizòd 25 lan nan espas kòmantè a guys. An nou antre nan manman koze a guys, sa se kote Elena pèdi lavil guys, Nou wè Faby ki vin pantan sou Elena ki mouri guys. Jiska prezan mwen poko konnen ki rezon ki fè Elena mouri la guys. Nou wè Faby ki etone anpil li menm arive rele madam Napoléon avèk tout Mamina guys ki pantan sou bagay sa guys. Nou poko konnen eske se G-Dave ki tiye Elena guys pou Elena pa arive di madam Napoléon ke li ansent pou li, nou poko konnen eske se Mamina ki fè konplo a, nou poko konnen eske se Elena menm ki tiye tèt li guys. Pa bliye di ki kote, nan ki zòn, nan ki peyi wap gade trè bèl pwojè sa, trè bèl feyton sa ki se Mon beau père. An nou antre nan manman koze a guys sa se kote Faby vini kay Tania li pran telefòn nan ki gen tout sekrè ke Tania ka avili Mamina avèk G-Dave la guys men koze bagay sa mwen te vle rive menm guys poum konnen kòman sa ap fini antre madam Napoléon avèk G-Dave avèk tout Mamina guys men konnya Faby arive pran telefòn nan guys mwen panse ke tout bagay fini nan epizòd 25 lan guys men Tania ki vini kap chache li pa jwenn telefòn nan guys nou poko konnen reyaksyon Tania guys mwen menm ou menm li menm nou tout ap tann epizòd 25 lan ansanm guys pou li rive sou nou an fòs pou nou gadel byen pou nou byen konprann leson ki tire nan mon beau père lan guys. Ou menm ki renmen pati sa, ou menm ki renmen jan Faby jwe a, jan Tania jwe a guys, kite 2 oubyen 3 kè pou yo nan espas kòmantè a pou fè yo santi ou ap tann epizòd 25 lan guys. Depi kilè m te di sa? Bon guys sa se pati nan epizòd 25 lan mwen renmen anpil guys sa se pati kote madam Napoléon avèk tout Faby te soti lè yap antre yo kwaze chèf kay mèt kay ki se G-Dave kap fè koze guys nou poko konnen èske se avèk Elena G-Dave ye oubyen avèk Mamina guys. Jan map gade la guys madam Napoléon ka tou pèdi lavil avèk sa li pral wè la guys ou menm kap tann epizòd 25 lan ou menm ki renmen jan epizòd 25 lan prepare a guys kite 2 oubyen 3 kè pou aktè aktris yo nan espas kòmantè a pou fè yo santi ke travay la rive sou ou guys. Map di mèsi avèk tout staff Fabienne Saint Amour an avèk tout staff mon beau père a jan yo te prepare pwojè a pou nou. Map di mèsi anpil dèske pwojè a fini menm ke epa sam te swete mèsi mèsi a lenfini mes amours.